Bon. M ap di yon. M ap di bonswa a tout moun. Nenpòt kote ou ye a k ap vin asiste live sa ansanm avè m jodi an. Epi ki pa nenpòt jan li ye, m ap di nou mèsi. Ni moun ki tande live lan, ni k ap pran ni mete l an pratik, k ap pataje li tou. Paske mwen jis fè live sa yo sou Facebook jis pou mwen pataje yon ide ki vrèman konsènan. E sa ki enpòtan an, sa ki enpòtan se paske sijè mwen vi vle trete avèk nou, e se paske nou vin wè n ap viv nan yon dènye tan kounye a la pou nou pran tout bagay yo an men. Lè m di pou nou pran tout bagay yo an men, se jis pou n ap poze tèt nou, li lè pou n ap poze tèt nou kesyon, pou nou konnen ki kote nou prale, ki kote n ap rive. Paske moman sa a n ap viv kounye a la, nou vrèman rive nan yon fen nan mond lan. M oblije vini a yon sijè pou m konnen, èske nou menm Ayisyen, pou jan m wè n ap fonksyone nan je mond lan, nou menm Ayisyen, paske se yon Ayisyen m ye, se sa k fè se sijè sa a m plis trete. M pa konnen lòt nasyon an li menm li gen dwa poze pwòp sijè pa l avèk nasyon pa li, men mwen menm chwazi kòm antanke yon Ayisyen, kòm mwen gen yon posibilite sou netwòk la pou m ka pataje ide sa a, mwen oblije vini avèk ide pa m nan pou m konnen, pou mwen poze kesyon, epi m ap reponn tou, si yon moun gen kesyon pou mwen, m ap ka reponn li tou. Pou mwen konnen, èske nou menm Ayisyen, pou moman kounye a la, èske n ap priye Bondye pou yon chanjman demen? Èske nou menm Ayisyen, lè nou ale nan jèn, oubyen nou ale yon kote kèlkonk? Paske, lontan, nou te konn fè yon gwoup misyonè, tankou moun yo te konn ale legliz, moun yo te konn al legliz, ou gen dwa wè ou rive legliz la, bò zòn 6 è di swa, moun yo fè nenpòt semèn ap jene, al nan montaj ap dòmi deyò, nenpòt plizyè fwa, plizyè konbyen tan ap dòmi deyò. Èske m bezwen konnen èske nou gen menm sistèm sa a nan san nou antanke Ayisyen? Èske gen menm revolisyon sa a? Èske nou gen menm kouraj sa a? Èske nou toujou kenbe menm praktik sa a toujou nan sistèm nou pou nou fè li chak jou antanke nou menm Ayisyen? Èske nou genyen angouman sa yo tankou n ap priye Bondye kòmsi pou nou, pou yon seri de maladi, pou yon seri de pwoblèm, oubyen pou si Jezi ta vini pandan jodi an pou nanm nou sove? Èske se konsa, èske se sa ki nan may nou kounye a? Èske gen jan de bagay sa yo nan legliz ayisyen an kounye a? Èske nou gen jan de aktivite sa yo? Paske se sijè sa a mwen menm m ap debat jodi an pou m poze tèt mwen kesyon. Menm lè m konnen videyo sa a pa gen dwa anpil moun definitivman ki ka konnen ki enpòtans li pou moman kounye a. Men de jou an jou, anpil moun ap lè moun ap jwenn li, y ap tonbe sou li, y ap tande sa k ladan li, y ap toujou poze tèt yo kesyon sa a. Èske nou menm Ayisyen, kounye a la, moman kounye a la, apati de jodi an, èske nou menm n ap priye pou nou an lafwa? Jean Paul, pa monchè. E, konprann? Jan de bagay sa yo. Come here, boy. Come. Come. Right. Pran al avè l, Jean Paul. E, ou konprann, jan de vi sa yo, m panse ke yo, si w te pran al avè l, li pa t ap tou fè tout bri sa yo. Eseye, eseye, bye bye. Jean Paul pran al avè l. Come here, come. Come here. Jean Paul pran al avè l. Ya. A eskize, ou konnen depi se kote ki gen timoun, se toujou konsa. Bon, n abitye a jan de vi sa yo. Pou tounen avèk sa m ap di an. Paske, nou fin rive nan yon fen, nou vin wè chak legliz nou konnen lontan. Lontan, nou te konn wè moun ale legliz, se te jis al priye Bondye nan yon legliz. Men kounyela nou vin dekouvri ke moun yo ale legliz, kisa yo chwazi fè? Moun yo jis ale legliz, yo mete yon kamera anndan legliz la pou yo konekte avèk sosyo medya a. Lè yo konekte avèk sosyo medya, èske se pou yo fè pawòl Bondye a mache pi lwen? Oubyen èske pou yo ka jwenn view, pou yo ka jwenn lajan sou network lan? Oubyen se pawòl Bondye a y ap chèche fè moun yo konnen, y ap difize l bay tout moun? Paske n ap viv nan moman kounye a, paske m wè sa ka fè pawòl Bondye a, se pa yon bagay ki moun yo pran pou serye, yo jis pran l tankou yo annik antre sou Facebook, sou nenpòt website lan epi y ap pale de Bondye. Men èske jan de tout moun sa yo ki ap swiv moun sa k ap pale de Bondye a, èske li pa jis kontanple l de moun k ap vin anba live li an pou l fè lajan, pou li ka alèz, oubyen tou pou li kapab viv nan yon pozisyon ki pi nòmal, epi men l pa panse avèk non Bondye a li pran an antanke Bondye ki gran an? Èske se pa pran l pran li tankou yon biznis? Paske Labib te di l, gen anpil moun k ap pran non l fè biznis avè l. Menm mwen menm, m jan m wè a kòmsi li te di te gen yon pòsyon moun, men m wè m kòmsi, kòm mwen menm m pa fin konnen, èske se pa tout moun? Paske m pa kòm wè, m poko wè, m poko wè yon ti pati kòmsi ki pa prèske pran l fè biznis. M poko ka lonje dwèt mwen sou jan de moun pou m te ka di k ap pale, k ap pran pawòl Bondye a oserye, se pa biznis li fè l. Pati ki pran pawòl Bondye a oserye a, m poko ka mete dwèt sou li, paske pifò legliz m ap gade ki sou netwòk lan kòmsi ki sou sosyo medya a, m konprann tout legliz sa yo se. M konprann tout legliz sa yo se kòmsi se moun y ap chèche pou yo ka fè lajan sou netwòk lan. Men m pa kwè se tankou pawòl Bondye a yo vle fè mache tout kote. Swiv byen sa m ap di an wi. Lè yon moun, yon pastè online, tande sa l ap di a. Tande sa l ap di nan lè l ap chante, lè l ap di pibliye live lan, pataje live lan, epi, ou konprann? L ap di pataje live lan, pibliye li, paske li bezwen live lan vin genyen konbyen mil moun, konbyen mil moun anba l. Men èske konbyen mil moun sa yo, èske se moun yo bezwen, se moun ki pou vin tande pawòl Bondye? Oubyen se moun li bezwen pou li gen view, oubyen pou li ka jwenn plis lajan sou netwòk lan? Paske fò nou respekte sa, paske lajan se yon bèl bagay tout moun ta renmen genyen. Men pa bliye Labib di, pa bliye Labib di konsa, malè a yon moun ki konn pawòl la, ki pran l k ap pase l nan betiz. Wi, bon se sa m panse, paske m panse ke tout legliz yo vin vire an yon kesyon de biznis sou network la. Paske lè w gade w wè tout legliz nèt, si legliz la pa gen yon kamera anndan l pou l ap difize live lan tout kote, pou pastè a ap preche, pou l ap di share live lan, pou l ap di pibliye live lan, kòmsi w konn wè e legliz la vin pa fonksyone nòmal. Paske tout legliz yo nèt, lontan yo te toujou di Facebook se te yon bagay dyab, se sa nou te konn tande lemonn te konn ap di. Kounye a la, nou pa wè moun yo pa pale de bagay Facebook se bagay dyab ankò, paske legliz kounye a si yo pa sou Facebook, yo pa santi yo alèz. Si legliz la pa sou Facebook, yo pa santi yo alèz, paske tout sa moun nan bezwen an, kounye a la depi l antre legliz la, premye bagay pou l set up se, anvan ke li konnen ki vèsè, sou ki vèsè li pral preche. M panse kounye a pastè yo pa prepare vèsè yo ankò, pastè yo pa prepare ki paj yo pral, sijè yo pral trete ankò, pastè yo pa prepare kòmsi yon seri de deba, yo pa prepare okenn pwogram pou legliz yo ankò. Se jis depi yo rive, yo mete yon seri de chan ki vrèman chofe, epi yo fè de twa kout priyè, epi yo jis mete bagay yo online, tout moun online ap gade yo, sa vle di, e se sa ke moun yo fè kounye a, yo pa, kòmsi lafwa, m pa kwè gen afè moun la priye, pou l ap di, o bon, o wi Bondye, mwen gen frè entèl ki malad, mwen leve l byen wo devan w Jezi, pou di pou moun sa jwenn gerizon, men, Manman m di, m pa ka di yo pa di l, men moun nan gen dwa di l dèske l konnen moun nan malad, men l pa di l avèk lafwa l. Men pandan l ap di sa, l ap di frè entèl pataje live lan, frè entèl difize live lan, fè live lan rive tan. Ou konprann? Sa vle di, nou vin yon ti jan, nou yon ti jan, nou pa konn kote n kanpe. Mwen m di yo di yon moun ou pa al legliz pou pèsòn moun, paske Legliz rele legliz, men kè ou rete kè ou, ou pa ka konn sa k anndan kè moun kounye a, paske tout moun ap regle biznis yo, tout moun rele moun, men gen yon bagay nou vin wè, tout moun genlè fokis sou afè lajan, men yo pa fokis sou pawòl Bondye a. Men, mwen menm, m chwazi vin ak sijè sa a jodi a. Èske nou menm Ayisyen se konsa nou chwazi priye Bondye kounye a? Se konsa Bondye te vle nou pou nou o dènye jou pou nou te ye? Oubyen tou se nou menm k ap chwazi afè pa nou? Paske m santi nou andeyò de labib la, vrèman lwen andeyò de labib la. Nou vrèman lwen. Sa vin fè nou pèdi tout jenès ki te genyen nan peyi Dayiti. Nou pa gen yon jenès ankò. Mwen menm, tout kesyon m ap poze, èske jenès ayisyèn nan l ap gen yon chans ankò? Paske li pa gen yon moun, li pa gen egzanp devan l. Tankou, e tout egzanp ki te trase deja lontan pou jenès yo, nou efase yo. Pa gen egzanp sa yo ankò. Pa gen egzanp sa yo ankò. Tout egzanp ki genyen kounye a la se nan figi lemonn Ayisyen ap fè, se ale on live, pataje live, pale de bagay. Kounye a nèg ki gen platfòm se, nèg ki gen platfòm yo se fè nenpòt moun ap jwe, se prepare nenpòt moun vin nan figi jenès la live, ap di nenpòt betiz, ap di yon seri de bagay, se sa ke jenès la ap swiv kounye a la. Sa ki pa swiv yo, se zam yo gen, yo gen nan men yo, y ap touye moun agoch, y ap touye moun adwat. Sa vle di, nou menm Ayisyen, nou vin tankou yon nasyon moun ki pa gen yon, nou pa gen tèt, nou pa gen ke. Nou jis ap woule. Nou jis ap woule san nou pa konn ki kote nou prale. Ou konprann? Se kòmsi ou te ka di, ou pran yon boul, ou choute l nan yon tèren, epi l ap woule. Li ka rive nan kan, li ka pa rive nan kan. Ou konprann? Sa vle di, se konsa m vin wè sistèm ayisyen an ye. Men, nou ta sipoze, tankou pran yon egzanp, rete toujou, menm lè nou pa ta nan tèt, nan top 10, Men antanke premye pèp nwa, ou konprann? Antanke premye pèp nwa ki gen, ki te pran lendepandans nou, men nou ta sipoze nan yon klasman kèlkonk, ou konprann? Konprann? Nou ta sipoze nan yon klasman kèlkonk. Menm lè nou pa ta nan yon klasman tankou yon teknoloji, yon seri de moun k ap fè yon seri de bagay, men nou ta sipoze nan yon klasman ki vrèman, pou moun t ap gade nou kòm yon peyi ki serye, men nou nan plas, yo mete, e nan klasman e trash la n antre. Wi but e pastè jwa nòmal panse yon lòt jan jenès la te ka panse yon lòt jan e menm jan w gon timoun menm lè l genyen menm lè timoun nan ta genyen 20 tan 23 zan Depi w se granmoun, ou ka toujou wè l gen yon bagay l ap fè w wè l pa bon, ou ka rele l ou pale avè l. M pa bezwen di w pou jenès ayisyèn nan kòmsi yo pa gran ase. Timoun k avèk zam nan men yo k ap tiye moun yo, w ap toujou wè se moun ki an chèf bandi an pa gen 40 an non. Nèg ki nan tèt bandi yo w ap jwenn yo gen 30 an, apre sa ou p ap jwenn yon pakèt granmoun ladan l. W ap wè yon pakèt jèn timoun. Ou p ap janm wè yon pakèt granmoun nan bandi Ayiti. Yon pakèt jèn ti gason, jèn gason, moun, yon pakèt jèn moun ki apeprè de 30 a 20 konbyen tan. De, m ka di, pi fò bandi nan peyi Dayiti se, laj pi fò bandi nan peyi Dayiti ka se apati de 9 an. De 9 an a 30 an. E laj sa yo m bay bandi nan peyi Dayiti. Sa vle di se yon peyi, se yon peyi de jèn kòmsi apre divalyeris. Se yon peyi, se yon jenès apre divalyeris te fin ale epi jenès la depwave. Ni yo pa gen yon moun, yon lidè. Yo pa gen yon lidè k ap dirije yo. Yo pa gen oken, yo pa gen anyen ke yo fokis. Lontan, timoun nan te konn ap etidye nenpòt 19 liv. Lè l etidye 19 liv lan, se jis pou l ka, se jis pou l te ka rive nan yon fason. Lè li rive nan, lè l al rive konpoze bakaloreya. Lè li rive nan filo oubyen reto oubyen kèlkonk, epi l al konpoze, li pase, li kounye a l ap etidye kon pou l konnen èske l ka jwenn yon bous pou l al tonbe nan nenpòt peyi l tonbe a, pou l ka konn kijan pou l konpòte l, paske nan lang nan pou l te gentan gen yon ide sou lang nan. Tankou yon seri de lang fransè, espanyòl, anglè, laten, nou te konn fè tout bagay sa yo. Ou konprann? Sa vle di depi timoun nan, depi l tonbe nan yon peyi, depi peyi yo plis bezwen an, se la, se peyi fransè yo, se peyi anglè yo, epi se peyi espanyòl yo. Sa vle di, pou nenpòt kote yo ta tonbe nan peyi sa yo, yo gentan gen depi ou timoun nan te fè yon bon primè, li fè yon bon segondè nan peyi Dayiti, epi l te gentan konnen l gen yon ide sou tout baz lang sa yo pa t ap ba yo pwoblèm. Sa vle di nenpòt kote timoun nan tonbe, l t ap prepare pou sa. Konprann? Lontan, timoun lontan yo, nou te prepare pou sa. Kenbe Tracy pou mwen silvouplè. Konprann? Timoun yo te prepare pou sa. Paske men, kounya la nou pa gen yon jenès menm ki prepare menm. Eskize m. Hey! Si. Yep, eskize mwen timoun yo vle gate live la nan menm. Se timoun yo dezòd pase granmoun isit. Yep, ya, se konsa paske nou vin pa gen, nou vin, nou vin pa gen yon lidè depi apre Jean Claude, tout moun ki vin rive prezidan, li gen yon ti gwoup moun e pou fè dezòd pou li, lòt sa ki opozan, gen yon ti gwoup moun pou fè dezòd pou li, epi se konsa legliz yo tou vin gen yon ti gwoup moun ki pou pataje live yo pou yo, epi gangan gen yon ti gwoup moun ki pou E gangan gon ti gwoup moun ki pou pataje, pou fè moun pa l la, pou fè yon seri de moun li vle fè malfektè pou l al fè malfektè, epi li gen yon seri de, e, bon, tout bagay yo gon ti gwoup moun yo y ap fè. Nou gen yon pwoblèm ki nan rasin nou twòp. Dyab la avèk nou, nou gen twòp vye alyans demonyak. Bon, m panse nou gen ase pou byen di w, Ayisyen se yon nasyon, m ka di, Sèvo nou si tèlman bon, si nou pran san nou pou nou ta panse epi pou nou ta travay antre nou, yo t ap gen pwoblèm avèk nou. Si tèlman nou genyen kapasite nan sèvo nou, nou menm Ayisyen. Bagay serye wi. E menm jan w achte yon telefòn oubyen w achte yon konpitè. Tankou konpitè a gen yon kantite oubyen telefòn nan gen yon kantite megabay li ka use. Ou wè nou menm sèvo pa nou an avèk sèvo blan an, kèlkeswa lòt nasyon an, nou menm sèvo pa nou menm Ayisyen. M panse pa nou an gen plis kapasite pou l pran plis bagay pase tout nasyon. Sèvo nou nou wè la. Men nou use sèvo pa nou an mal. Pou wè menm legliz chwazi vire do bay Bondye. M pa ka di tout, men laplipa legliz m ap swiv vire do bay Bondye. Laplipa legliz yo, yo vire do, laplipa de pastè, yo vin chwazi bliye chemen yo te kòmanse pou yo te pale pawòl Bondye an, yo antre sou netwòk lan pou yo vin chèche, m pa konnen, pou yo vin chache plis moun, pou yo fè konnen pawòl Bondye a egziste oubyen tou yo vin chèche plis moun pou follow yo, pou yo fè lajan, oubyen yo vin, bon, definitivman m pa konnen de kisa yo vle, de kisa definitivman yo fè. Men, nou vin chwazi, nou mete, n ap mete nan tèt nou, èske sa ap rete konsa pou toutan, jan Ayisyen ap fonksyone a, oubyen tou, jan n ap fè l lan, nou gen yon lè n ap kanpe l, oubyen yo gen, Maybe, m panse ke yo gen lè gen yon reyinyon antre yo, gen yon lè y ap ka kanpe sa y ap fè a epi pou yo rekòmanse a yon lòt bagay. Paske, m pa kwè n ap rete definitivman jan nou ye a, san nou pa janm met nan tèt nou ke jan nou ye a li pa bon. Paske, si nou rete konsa jan nou ye a, nou pa janm chache mwayen pou nou jwenn solisyon an. N ap gen plis pwoblèm pi devan, sitou moun k ap fonksyone nan peyi Dayiti. Se pa tout moun nan peyi Dayiti k ap gen mwayen. Se pa tout moun nan peyi Dayiti k ap gen mwayen pou yo pati, pou yo pati kite peyi a, pou yo al yon lòt kote, pou yo al fè yon bagay. Sa vle di, definitivman n ap bezwen e peyi Dayiti pou nou fonksyone. Moun ki deyò nan peyi Dayiti ap bezwen peyi a pou yo tounen. Pou y al vizite lakay yo, vizite yon seri de bagay yo te travay kite. Men, de jou an no jou, si nou kite peyi a jan l ye a la, l ap pi mal pou nou. Konprann? Se. E, hey, Tracy. Se mele. Ya, se konsa. M pa kwè peyi sa, jan m wè peyi a ye la, m pa kwè l ap ka bon nan men nou konsa. Pwoblèm pa fini. Dade koude, de mave yo, dade pa retire kò. Mezanmi, pwoblèm, pwoblèm. W ap jere timoun, w ap jere life. E timoun yo frè m fò w jere yo, fò w pran prekosyon avè yo, pase peyi isit pa nan griyen dan. Ou konprann? E m ap toujou, m ap kontinye pou m di sa. Mwen te gen yon patnè, mwen gen yon. Yon patnè mwen, m gen yon patnè ke m wè k t ap fè yon deba sou menm sijè sa a. Men misye vrèman, sa l di yo reyalite, men ou konnen pou pa site non moun, e ya, bon ou konnen timoun yo ye konsa patnè. Fò w jere yo, menm lè w ap fè sa, menm lè w ap fè live sa yo, but fò w toujou pran prekosyon avè yo paske yo gaye, pafwa timoun nan e anndan lakou an ye, y ap kouri vini, fò w toujou met nan tèt ou ke w ap resevwa jan de aksyon sa yo avèk timoun paske ou konprann, fò y ap antre vin kote w la pou yo fè yon ti bri kanmenm. Men sa ki esansyèl la, but se pawòl sa a, m sipoze e kòmanse use platfòm pa m nan mwen menm pou m pale, èske n ap nou menm nasyon ayisyèn sa èske n ap kite jenès nou an peri oubyen tou èske n ap rete konsa jan nou ye a san nou pa gen yon chanjman sou jenès la avèk legliz yo avèk devan je mond lan. Paske nou vin rive nan yon dènye eta e tout moun ap chwazi sa. Pi gwo bagay ou wè gon seri de moun jenès la ap fè. Sitou sa ki kon si jan y ap jere kò yo, jan y ap, sou jan y ap abiye, sou jan y ap konpòte yo. Se paske yo vin wè menm moun ki anndan legliz, kounye a yo pa gen lafwa, yo pa gen anyen y ap di ki serye, tout moun se lajan y ap chèche. Kounye a jenès la vin pa gon moun ki ka pale avè yo de yon seri de bagay pou pran egzanp. Sa ki vle konprann nan, laplipa nan yo, y ap konprann. Men sa ki pa konprann yo, y ap konprann. Paske lè w pran yon egzanp, mwen wè dènyèman gen yon zanmi ki gen 2 konfrè ki genyen platfòm yo sou Facebook epi ki yo planifye yon live pou yon lòt konfrè yo. Lè patnè a vin monte live, bon moun nan pa yon chantè mezanmi. Egzanp, si yon moun pa yon chantè, se jis yon komedyen l konn ap pale nan stil li, tankou li konn ap pale nan bagay nan stil masisi. Epi li planifye yon live antanke yon chantè. Kisa ou panse l pral di antanke chantè? Ou konprann? Kisa ou panse moun sa pral di? Li pa yon chantè, men akoz li gen lajan, li peye yon seri de nèg ki ka difize live lan pou li. Yo, lè l peye moun sa yo, moun sa yo lè l fin peye yo, yo di yo, moun yo planifye jou ke l ap live lan. Lè l fin planifye jou l ap live lan, sa w tande a tou? Li live! Ou konprann? Lè l fin live, sa ou panse l pral fè? Li live, l ap fè yon pakèt jan de dezòd, pale anpil, epi l ap di betiz. Ou konprann? Epi l ap di betiz. Ou konprann? Lè m di w misye di betiz la, li di betiz. L ap chante betiz. Tout sa l ap di se betiz. Men epi sa w tande a tou, sa w konnen? Li gen yon pakèt moun k ap swiv li. Paske se sa jenès la leve l jwenn, li pa jwenn yon lòt moun ki, li jwenn, li pa jwenn yon moun ki ap moutre yo kòman pou yo fè yon seri de bagay ki byen, yon seri de bagay ki pou ede yo demen si Dye ve. Sa l moutre yo a, sa yo moutre jenès la, se li jenès la pran. Ou pa konprann? Yo pa moutre jenès la anyen. Yo jis moutre jenès la jan pou li pale betiz, pou li di yon seri de betiz, jan pou l kenbe zam. Se sa jenès la vin leve kounye a l ap jwenn. Lontan, ki sa w te leve w jwenn? M te leve m jwenn, mwen menm lè m te leve m jwenn papa m pral legliz. E se ti soulye mwen, ti pantalon twal mwen, ti chemiz mwen, ti chemizèt mwen epi ti kòl mwen nan kou m, ti tèt mwen penyen byen bèl, bwose li, m ap fè pitit li. Epi lè m rive, pou m kanpe legliz la pou m ap di moun yo, lapè Bondye avè yo, mwen vle chante pou Kris. Men ni, se sa wi ki te toujou genyen. Men kounye a la la frè m, kisa w wè? Ou wè legliz la gon enstriman anndan l, legliz la fin gon enstriman, yo gen 3, 4 moun, ou tande 3, 4 moun yo gen anndan legliz la, epi yon kamera difize anndan an, epi moun yo live, epi sa w tande a la, senbal, gita, mizik demare, y ap fè mizik, epi yo gen nenpòt 30, konbyen a 40 mil moun k ap swiv yo, k ap di amèn, k ap di mèsi Jezi, sesi zòt bò, ki mizik la mache nan san yo. Men èske se vre moun sa yo se moun sa yo vre, se pawòl Bondye a vre y ap difize? Paske ou wè pa gen bagay sa a menm. Pa gen bagay pa fè afè moun ki fokis tankou moun nan ta fokis tèt li pou l ap fè yon priyè pou l transfòme. Non. Kounye a se pwofèt yo ki transfòme. Konprann? Se pwofèt yo k ap transfòme, k ap di w sa k ap di w yo fè, yo te nan dòmi, yo fè rèv, yo fè rèv ke Bondye di yo pou yo bay yon bout foto 50 dola ameriken, e pou yo siteni yo nan lapriyè, kote yo, depi kote yo pran le, yo, ok, si se te pawòl, si se te don Bondye vre, Ou panse sa ka kraze? Tout sa Bondye planifye pou l fè, lòm pa ka fè l anyen. Konprann? Kote, kote, kote moun sa yo? Lè w parèt, ou pran yon lòt, yon lòt ki pran yon bò nan peyi Dayiti, li fè yon legliz k ap di, hey, 50 dola yon bò, 60 dola yon bò, 80 dola yon bò, 100 dola yon bò, e. Sa l genyen? Kounye a la nèg la gen dwa gen yon bò nan peyi Etazini, pitit li gen dwa vin isit, tout afè l isit. Nou menm ti pèp ayisyen an, nou ede l se vre. Men èske, nou ede l se vre, men èske nou menm nou pral, èske nou menm k ap ede l lan, èske se avèk lafwa nou nou ede moun nan demen si Dye vle pou nou vin, pou nou jwenn yon rekonpans nan men Bondye, oubyen tou nou menm k ap ede l lan, k ap pote kòb sa yo ba li an, pou li priye pou nou an, èske li gen yon lafwa pou l priye pou nou li menm? Ou konprann? Fò nou ap, fò nou, fò nou kòmsi pou nou ap pot lajan nou ba yon moun k ap di nou li ap fè yon mirak, fò nou wè moun nan ka yon moun ki ka fè mirak. Wè sèl moun ki te fè mirak se te Bondye papa. Se te Bondye avèk Jezi m konnen k fè mirak. Men, lòm nan patnè l ap di w sa, lòm nan bezwen kwi li plen. Lè kwi l fin plen, w ap, ou menm kwi li plen, w ap met yon ti bagay sou tèt ou, w ap soti Pòtay Leyogàn, w ap desann Kafou avè l nan tèt ou, epi w ap wè li menm lè nik soti lakay li a nan yon machin vit, li menm lè w mete katouch ladan l, li pa ka pèse, oubyen tou li pran yon avyon soti nan èpòt la, l al desann nan sant Kafou a, li pa pase atè. Men w ap di lè konsa w ap di a entèl, a entèl se avanyè la entèl t ap mache tou sal, t ap sesi, t ap sela. Non! Li use may li, li fè lajan, men li use may li, nan non Bondye li fè lajan, men nou menm ki t ap pot lajan ba li, k ap di li, li di nou l ap fè mirak pou nou, konbyen nan nou moun sa a priye pou nou ke priyè li egzose? Konbyen nan nou menm nan pèp ayisyen an ki ap mache legliz, ki ap nan legliz moun sa yo, nou pa janm wè se pa ti goumen n ap goumen chak jou pou nou jwenn yon ti mamit manje achte kredi kay yon vwazinaj? Ou pa konprann? Sa vle di nou oblije mete nou nan yon pozisyon n ap mande pou nou fè yon moun kado, men moun nan li menm, se paske moun nan li menm li san lafwa. Nan may li, li wè nou sanblan yon egare. Konprann? Nan lespri li, li wè nou sanblan yon egare. Men nou pa egare podyab. Nou panse ke nou ka jwenn yon chanjman paske n ap fè yon don avèk yon legliz. Men èske legliz sa a te bati sou lafwa de Jezi Kris? Hum? Èske legliz sa a te bati sou non Bondye? Èske legliz sa a se pa yon legliz moun nan jis eseye fè yon travay, li kòmanse l epi li wè nou kòmanse vini, epi avèk nou menm ki kòmanse vini an, legliz la vin nan yon gran legliz? Men akoz li vin nan yon gran legliz la, ou pa wè l toujou kenbe menm woutim nan, a menm prensip li te bati legliz la, toujou menm kenbe prensip la, vini pote lajan agoch, pote lajan adwat. M gen yon pastè ki di konsa devan li, li di si ou menm, si ou pa gen 5000 goud, ou pa bezwen vin legliz sa. Paske ou p ap ka peye ofrann, si ou pa ka peye ofrann nan legliz kounye a, ou pa ka ale. Jan legliz kounye a yo, si ou pa ka gen peye ofrann, ou pa ka ale. Paske lè nèg yo pran mikwo yo, se sa yo di. Men ou menm ki ti malere ou gen, ou pa, kòm kounye a menm, peyi Dayiti moun yo pa gen timoun kòmsi yo mete lekòl ankò, paske pa gen lekòl nan peyi Dayiti. Kounye a oblije ti lajan moun yo, si yo gon ti komès y ap fè, lajan yo pou yo bay pastè. Yo pa gen lajan pou yo peye pwofesè ankò. Pwofesè pa peye, pwofesè pa peye nan peyi Dayiti. Ki pwofesè pa peye paske pa gen lekòl. Se legliz Don dè Mirak ki genyen, legliz sesi agoch ki genyen, legliz yo ap fè lajan online, legliz yo gen televizyon, yo gen radyo, yo gen tout bagay sou nan peyi a. Epi nou menm ti pèp la ap bwote, ap mande moun lajan prete pou nou ale legliz. Lè nou rive legliz la pou nou ka bay pastè a yon 1000 goud. Lè nou pote kòb la devan nan chè a, e pandan nou pral antre, m pa kwè pastè a menm wè nou pandan nou pral mete kòb la nan kòbèy lan menm. Konprann? Si l wè w fè nan direksyon ki gen 50 mil lan, oubyen 20 mil lan, oubyen kote l di w pou mete konbyen mil lan, a li wè epi si non w pa la, l p ap ka site non w. Kòman l ap fè site non w? Si non w nan kaye a, nan kaye moun nan, oubyen tou gen dwa te gentan di l oubyen sa w pral bay, lè l wè w, li ka site non w. Men apre sa, l bliye w. Ou konprann? Pastè a a pitit li patnè kote moun sa yo w ap bwote lajan ba yo san lafwa. Se pa, moun, laplipa ladan yo pa gen lafwa vre. Lè yo fin ba yo pil lajan sa yo, lè y ap konte yo, yo chanje yo nan lajan ameriken, yo pa mete yo nan bank Ayiti. Yo gentan konnen peyi Dayiti pa gen anyen ka prete, yo gentan konnen y ap kraze. Yo mete yo nan bank Sendomeng, si yo poko ka vwayaje vin isit, nan peyi etranje, tankou yo poko ka al Lafrans, yo poko ka vin Etazini. E Etazini depi moun nan gen posibilite li wè moun nan gen yon avantaj li ka use li, l ap pran, l ap ba l viza, l fè l vwayaje. Of course. L ap fè l vwayaje, l ap use ou epi li pran lajan w, li pa gen pwoblèm paske se konsa peyi a fèt. Peyi a fèt nan yon fason fòk ou oblije, fòk li jwenn lajan pou li fonksyone. Ou konprann li pa gen pwoblèm, ou gen lajan w ap vin viv ladan. Kounya la ou wè yon pakèt, yon ti pòv malere la al mande viza nan Ayiti, li pa ka jwenn viza. Men depi l ta fin gen yon bon sòm lajan k antre nan men l la, l antre nan vin antre la epi l ka pwouve ke l gen tan lajan vre, tan lajan vre. Annik rive anbasad la la, e jodi y ap mande w konbyen, ou mèt te ka di w, ou di w ap fè 3 mwa, y ap ba w kote pou w rete, pou w dòmi, fè tout tan, w ap depanse. Ou pa konprann, w ap depanse. Men kounya la, si w nan yon peyi, si w nan yon peyi, yo moun yo pa peye lekòl ankò, yo pa peye, pa gen anyen, timoun pa al nan kou ankò. Lontan w te konn jwenn timoun nan te konn al nan kou, nan kou, kòman yo te rele kou sa, kou kilti, tankou m te ka di timoun al nan kouti, tankou moun nan al aprann tayè, l al aprann fè yon seri de bagay atizana. Pa gen bagay sa yo ankò menn. M pa kwè tankou lè w antre nan mache Ipolit, lè w antre nan mache Ipolit, ou te konn ap wè timoun yo ap ekri, yon seri de jenès te konn ap prepare yon seri ti bouk, yon seri ti liv pwèm, yon seri de bagay, prepare yon seri de bagay kilti ayisyèn nan te konn lè w parèt w ap jwenn yo pou achte, mete nan tèt ou, lè w ale nan festival Maramou, ou jwenn yon pakèt bagay ayisyèn ki genyen. Ka toujou genyen yo, lòt moun, lòt nasyon fè yo, men peyi Dayiti, peyi Dayiti pa fè yo ankò. Pa gen jenès Ayiti k ap panse pou bagay sa yo ankò. Nou pa gen yon jenès, jenès la pa al lekòl, li pa edike. E legliz ki te konn gen lekòl ladan yo kounye a la, legliz yo prèske fè, pastè yo fè legliz yo kounye a la, tout jounen se live yo ye nan legliz yo, epi pil moun yo anba live yo, epi y ap di pataje live. Epi sa w tande a tou, jenès la pa, jenès la nan fè nwa. Jenès la nan fè nwa. Sa vle di, nou fè tout, nou fè, nou, apre, depi apre Divalye, m di nou sa. Apre Divalye, apre Jean-Claude Divalye fin ale, w ap jwenn jenès ki gen kounye a, pi fò bandi ou wè k gen kounye a la, laj yo se 30 an, 30 konbyen tan? 30, de 10 an a 30 konbyen tan? Paske se apre, depi apre jenès, apre Jean-Claude Divalye, peyi a vin san dirijan, vin san lekòl, paske tout ti lekòl ki genyen kounye a yo se moun k ap chache, e kòmsi w te ka gen yon ti kenkayri, w ap vann ti mamit diri, w ap vann ti mamit pwa, w ap vann ti mamit bay, w ap wè si w te ka manje ou menm, timoun nan vini, l vini a yon 100 goud, ou pran nan men l. Menm lè lekòl la t ap peye, timoun nan t ap peye 200 dola lekòl kounye a, si timoun nan parèt avèk 50 dola, w ap oblije ou menm lekòl la, w ap pran nan men l. Paske se Bondye w ap panse, w ap di se Bondye k fè timoun sa a vin peye lekòl sa, ou gentan konnen p ap gen lekòl vre monchè. Ou gentan konnen lekòl la p ap ka fè semèn nan ap fonksyone, l ap kraze. Si timoun nan vin peye yon 50 dola, w ap prese pran l. Li ba w 20 goud w ap pran l. Ou menm pwofesè a, w ap kouri pran l. Lontan ou te konn al lekòl, patnè, lekòl, kòb lekòl ou manke, pwofesè a ap voye w tounen. Paske te gen lekòl, te gen lekòl, pwofesè ap voye w tounen. Men kounye a la, papa, lekòl la parèt, ou parèt Ayiti la menm, lekòl la fonksyone. Si w gen, si w ap peye 2000 goud lekòl ou wè w bay 50 goud ou wè pwofesè a pa pran l. Se paske e wont je k fè pwofesè a pa pran l. Men l gentan konnen p ap gen lekòl vre. L ap pran sa a pou l pataje, pou l al pase ka yon bon dra l pou li pran yon 5 dola aleken, yon ji sitwon. Si toujou gen bagay sa a, si toujou gen aleken, Si toujou genyen li, paske son peyi, son peyi tèt chaje men, son peyi tèt chaje. Paske nou pa gen yon, nou pa wè ki mwayen n ap fè, nou pa wè ki solisyon nou genyen nan moman an. Solisyon an nou m pa wè l, m pa wè l paske nou pa wè oken baz. Tankou, m ap pran yon egzanp ki trè klè. Nou gen yon seri de moun ki gen posibilite nan men yo, kèlke grenn moun ki vle di y ap ede peyi Dayiti. Donk, m ap pran yon egzanp, wi. E yon seri de nèg, tankou mwen menm, mwen fèk kòmanse avèk yon emisyon sou, m fèk kòmanse avèk yon YouTube, yon live pou bay. Kòman m chwazi fè live pou bay la, m chwazi. M di bon, mesye, kantite de moun ki gen anba live lan, e kantite de moun ki gen anba live lan, m ap fè yon jan, epi m ap bay moun ki Ayiti yo kèlke minit, paske moun nan gaspiye yon megabay pou l swiv live lan. M ap ede moun sa yo, m ap ba l minit aprè live lan. Sa vle di, se pa yon bagay k ap rete pou toutan. E konsa tou l gen dwa rete pou toutan. Sa depan de jan ki aktivite a mwen menm m ap benefisye l, ki jan m wè l ap bon pou mwen. Men si m wè l p ap bon pou mwen, m ap kanpe l. Ou pa konprann. Sa vle di si m ap depanse pou m bay, fò m ap antre. Men si m wè m p ap antre, m pa kab depanse, m pa kab oblije ap pede depanse. Sa se p ap yon afè nòmal. Li p ap yon afè nòmal. Men definitivman, lè w swiv yon moun ki di konsa, oke, yon seri de moun ki di w, Yo wi, yo al Ayiti, yo bay anpe moun Kafou sesi, yo bay manje, yo bay bwè, yo bay sesi. No! M ap di nou byen. Pwovèb la di, tanke pou ou bay yon moun yon grenn pwason chak jou, prefere w moutre l peche. Lè w moutre moun nan peche, lè w bay moun nan grenn pwason an maten, li manje l nan maten, apremidi l ap dòmi grangou. Prefere w moutre l peche, La peche, li peche, li peche de twa grenn, la manje yon grenn maten, yon grenn a midi, yon grenn aswè, la pase, la bwè dlo, la reziye l. Se sa pwovèb la di. Men si nou vle, kijan pou nou vle nou panse ke nou ka chwazi n ap fè don pou Ayiti? Don n ap fè pou Ayiti a, se achte ti manje, bay moun yo ti sak diri, bay moun yo ti sesi. Bon, menm lè w te, menm lè kounye a la w te anvi bati yon kay pou yon moun nan peyi Dayiti, definitivman fò w ta oblije ame e panse 3 fwa anvan w ta di pou yon moun nan lari, moun nan pa gen kote l dòmi, ou pral refè kay pou li. Konbyen moun ou ka fè kay pou yo Ayiti? E lave men w ap siye atè. Ou ka gen yon frè w, ou ka gen yon zanmi w, ou wè l ap mal fonksyone, ou ede l. Sa se nòmal pou w ede l. Men pi gwo bagay ou ka fè pou peyi Dayiti, se jenès la pou w ankadre. Lè m di w ankadreman, ou chache ou fè yon fondasyon, ou fè yon fondasyon, ou di bon, si mwen menm mesye entèl oubyen madam entèl, oubyen nou mete tèt nou ansanm, mezi se moun sa yo, m kontan, ki, tout bagay se politik, tout bagay se politik. Madam entèl gon pòsyon moun, mesye entèl gon pòsyon moun, epi chak moun yo gon pòsyon moun. Chak moun sa yo gon pòsyon moun nan, sa yo chwazi fè, yo chwazi, sa di, li jwenn yon kokobe nan lari a, li te pran li, li te voye li lopital, li te ba li manje, li te fè li sesi, jodi a, men ni, men kijan l ye, men kokobe sa. Ok, m ka konprann. Ou te voye kokobe sa lopital, men, ok. Ou te voye li, ou te jwenn li, ou te ba l rad, ou ba l manje. Konbyen tan w ap fè, ap fè sa pou li? Èske sa w fè a, ou fè l tou femis, li tou vin gen lajan? Paske ya peyi Dayiti pa janm gen tenten konsa. Pa janm gen bagay konsa. Tankou w ap di moun nan ou fè l tou popilè. Ou fè moun sa tou vin, moun sa tou vin popilè, moun sa tou gen lajan. Non, pa gen bagay konsa. Maybe atis isit ka fè yon atis isi, yon moun k ap, yon atis isit ka fè yon lòt atis soti yon albòm lan li patisipe nan albòm li an, sa w tande a moun sa ka tou fè lajan pou tout vi l. Si l byen jere. Ou konprann? Ou gen spò isit, moun nan touche yon sòm lajan, moun nan fè lajan pou tout vi l. Nèg la atis isit nan peyi ameriken, li soti yon grenn mizik, li tou milyonè. Men a peyi Dayiti, w ap wè tout chantè yo, fè tout, yo rive nan 50 an, yo still ap fè albòm. pou yo wè, pou y ap goumen ak lavi a, pou yo wè si yo ta wè yon demen si Dye ve. Men bon byen, si se konsa peyi Dayiti ye, lè w rive nan yon pozisyon, ou vle ede peyi Dayiti, w ap fè yon fondasyon. Nou menm, bann moun sa yo, swadizan de ki di k ap ede peyi Dayiti a, nou wè, nou di, bon, mezanmi, men kisa nou fè? Nou mete tèt nou ansanm, pami nou tout sa yo, bann legliz yo, bann lòt moun ki gen lajan ki di y ap plede ede peyi Dayiti yo. Men kòman w ap, men kòman m wè nou te ka ede peyi Dayiti. Nou fè yon jan nou ankadre yon seri jenès, nou ouvri yon sant sante pou yo. Sant sante sa a, nou di moun sa yo n ap peye yo. N ap chwazi, n ap peye moun ki anndan sant sante sa yo, nou ap peye moun k ap travay anndan sant sante sa a. Nenpòt bagay ki rive sant sante sa a, li reskonsab sou pati moun sa yo. Sa vle di, sa a, fondasyon sa a pote non yon kominote, yon gwoup moun k ap ede yo. Men, ou m gentan konnen ou fè fondasyon sa a, li gen lekòl, li gen legliz, li gen yon pakèt bagay pou timoun yo aprann, yon pakèt bagay ki enpòtan ki pou ede timoun nan demen. La m konnen vrèman w ap ede yon pèp, w ap ede moun. Men w ap di m ou parèt, o m wè entèl avèk yon ti, m wè entèl a yon ti bagay nan men li ap mache nan lari a, e li ap vann sirèt. Konbyen tan w fè w depi w ap vann sirèt sa a? Konbyen tan w genyen depi w ap fè komès sa a? A ki laj ou? Kisa w fè? O, entèl m ba l yon komès, m ba l manje, jodi a l gon ti boutik. De twa jou, sa pase. Vagabon pase, li fini a sa. Moun nan se yon rayi mò, chache met nan bounda l pou granmesi. Lè w mete bonbon nan anndan yon ti chanm kay pou yon moun, ou mete de twa chache bonbon anndan yon kay pou yon moun, de twa galon lwil. Se pwoblèm ou chache met bay moun nan bouda pou granmesi. Ok, timoun sa, ou peye lekòl pou li, ou mete timoun sa nan yon lekòl, nan yon fakilte, ou pou l aprann yon bagay, ou reskonsab pou peye lekòl pou timoun sa, ou fè yon seri de bagay pou li, ok. Sa se sa ou wè, e sa ki ede. Demen si Dye ve timoun sa vin gon edikasyon, li vin gen yon diploma, li ka ede yon lòt. Men pa di m konsa, o, timoun sa se, no! Legliz la, tout legliz te ka panse konsa. Tout lekòl te ka panse, kounye a, tout lekòl kraze. Chache ankadreman, mete lekòl yo sou pye. Gon seri de lekòl, m pa t ap janm panse yo te ka gen non kraze, non mal fonksyone non. Tankou premye lekòl, m te ka, sou non l sèlman, l pa ta ka sipoze gen non kraze. Lekòl ki pote non Catherine Flon pa ta sipoze gen pwoblèm avèk peyi Dayiti. Lekòl ki pote non Jean Jacques Dessalines, Henri Christophe, pa ta gen sipoze gen pwoblèm nan peyi Dayiti. Pase gran ewo sa yo, se onore pou n ap onore sa ki pote non yo. An ki sa se grandi pou n t ap grandi yon seri de biznis, yon seri de bagay sou non ewo sa yo ki te retire nou anba men blan ki t ap fè nou pase mizè. Jodi a nou oblije pran libète nou, n ap pwogrese. Men se pa sa ki enpòtan, se kraze, brize, kraze agoch, kraze adwat, e pa janm konstwi. M konnen depi sou Divalye n ap kraze. Si gen youn ki konstwi apre kraze, depi apre Divalye, di m kisa l ye. Sèlman si l ta yon biwo transfè, m pa kwè ankò. Se sa pou nou panse. Men afè bagay m wè tout nèg ap moute sou social media ap di, oh, m te ale Ayiti, m wè entèl ap pase mizè, sesi se lòt bò. Ouvri yon jaden pou li. Ba achte yon tè. Achte yon tè ba li. Moutre l kote pou l al sekle. M panse pou sa ta pi bon. La la pi bon. Olye w ap vin di m, m antre Pòtoprens, m wè entèl bay entèl 20 dola, moun sou liy men 20 dola, entèl men 20 dola. Ou ka bay chak moun 20 dola, lè w rive deyò a, tou le 5 pran bal. Tou le 5 pran bal, yo pran tout 20 dola sa a. Yon sèl grenn moun nan pran, yon grenn kenbe, yon grenn moun kenbe yo, l pran chak 20 dola sa a nan men yo, moun nan vin gen 100 dola. Epi yo menm yo soti konsa, yo menm ta mouri dèyè sa menm. Ou jis pral riske vi w, fè yon seri de bagay nonsense, bay moun priyorite, pran pòz nou, nou ap ede pèp. Non, pa konsa w ede yon popilasyon. Ou pa ka ede yon popilasyon, patnè. Ki yon pral di m ou pral ede yon popilasyon? Bon, prezidan pa ka ede yon popilasyon. No! Ou kapab ede yon popilasyon se si ou bati yon seri de bagay pou yo, yo vin aprann. Avèk sa y ap aprann nan, w ap ede yon popilasyon. Men w ap di w ap ede popilasyon, w ap ba l manje, w ap ba l ti bonbon, w ap vin fè, w ap vin fè ti, no, w ap chache, w ap chache, w ap chache, kouman rele, w ap chache popilarite. Lè w ap chache popilarite, se nòmal, se sa w ap chwazi pou di ou fè. Nenpòt moun ka fè l. Bon m ap viv isit nan Etazini, m ka al Ayiti, m chache, m mache nan lari a. M mache nan lari a, m al kontwole, m al fè sa tou. M al ak kamera m, m ale avè laptop mwen, m ale avèk tout afè mwen epi m ap di, m gen, depi w sot nan peyi Etazini, pa gen anyen w pa ka fè Ayiti. Paske depi w sot nan peyi Etazini, ou ka fè nenpòt bagay avèk 100 dola ameriken nan peyi Dayiti. Epi depi ou ka kreye popilasyon avèk 100 dola ameriken. Ki moun ki pa ta ka chache popilasyon konsa? Men non! E pa konsa w di w ap ede moun. Ede yon moun se ede l nan sèvo l. Se pa vant li sèlman. Konprann? Se pa vant li sèlman. Se ede moun nan nan sèvo l, prepare l pou demen. Men pa prepare moun nan, pa prepare l pou jodi an sèlman. Pa prepare l pou demen sèlman. Prepare l pou yon lòt jou, pou yon lòt moun, pou l ka prepare yon lòt moun. Men pa di m, e, no, pa di m w ap ede m, w ap ede m lè w vin la. Si w vin la w ap ede m, ou ban m yon galon lwil, yon sak manje, m ap di w mèsi. Se nòmal pou m pale de ou paske m pa t genyen yo. Men, si ou te kapab di m kisa m renmen, m t ap di w m renmen plonbri, oubyen tou m renmen e m renmen m renmen koud, oubyen tou m renmen yon bagay, m renmen yon bagay kèlkonk. Men, m gentan konnen avèk sa a, si w fè yon ane w peye l pou mwen, M konnen sa w ap fè pou mwen an, m ap fokis. M ap aprann. Epi mwen menm m ap chache teknik pa m tou pou m pa abize w twòp epi pou m ka manejde espri m a sa w ap ban mwen an pou m kapab viv. Demen si Dye ve, m ap bwase. Avèk konesans sa w te peye pou mwen an, m ap bwase. Men pandan w ap di m ou ban m yon ti sak diri oubyen tou ou fè yon, ou ban mwen yon pakèt e bonbon oubyen yon pakèt sirèt oubyen yon pakèt e pen oubyen yon pakèt, sa sa vle di pa la a? Sa pa èd monchè. M dakò but nan peyi Dayiti ou ede moun nan tout sans. Paske depi w sot al yon lòt peyi ou antre Dayiti tout sa w fè pou yon moun se yon èd. Men sispann pase pèp la nan betiz. Fòk nou sispann pase pèp la nan betiz avèk pawòl èd nou an sa. Menm yon dlo trete, nou pa ka ede pèp la konn ki gen yon machin pou l jwenn. Tout tiyo nan peyi Dayiti yo toujou jan m te konnen yo depi lontan e konsa yo toujou bay dlo. M pa kwè kanal yo pase a menm lè tiyo a ta gen yon tou ladan, dlo ap pase sou tèt li nan rivyè a epi dlo mele nan dlo tiyo a, m pa kwè gen menm moun ki, m pa kwè gen yon menm gen yon espesyalis ki pral fikse bagay konsa. Non se pa gen moun sa, pa gen bagay sa. Moun k ap kontwole dlo, k ap kontwole yon seri de bagay nan peyi a. Non. On fil kouran tonbe l travèse lari Dayiti, li gen dwa bloke pou 3 jou. E grenn moun ki pou al ranje l la, te gen dwa entèl te gentan mouri, poko gen ranplasman. Oubyen fil sa a tou, yo gen dwa tann yo pran kouran pou zòn nan pou nenpòt semèn. E machin ap pase sou fil la atè a, boum boum boum, boum boum boum, boum boum boum. Nenpòt atè a pou nenpòt konbyen jou, poko janm gon moun ki ka prepare pou vin retire bout fil sa a atè a. Konprann? On poto limyè gen pwoblèm, transfòmatè a gen pwoblèm, e li ka fè 1 an, li ka fè 1 an, li pa janm gen, li pa janm ranje. Sa vle di, se pou moutre w kòman peyi nou an, li pa gen yon moun, li pa gen yon seri de moun ki edike kòmsi, ki prepare pou yon seri de bagay ke peyi a bezwen. Lopital la gen yon machin ki gen pwoblèm, Apre ti machin kote yo kontwole tansyon, gen ti bagay pou yo kontwole yon seri de bagay. Apre sa, gen yon kabann nan lopital la gen dwa gen yon pwoblèm, li tou kraze. Ebyen, gen dwa se yon ti senp bagay pou yo annik ranje l, pou yo fè ranje l, li tou jete. Tracy. Konprann? Sa vle di, gen yon seri de bagay fòk nou oblije travay sou yo. Se pa travay di moun nan w ap ba ni k al Ayiti, ou ale, ou desann Kafou. E m ap nan sant Kafou jodi an, m ap bay, m ap bay 100 konbyen, m ap bay 100 konbyen moun manje, m ap bay 100 konbyen moun e bagay, m ap bay tan moun bagay, e m ap bay bagay. Non, e pa konsa nou ede moun. Dayè nou bay moun yo manje, yo kontan. Men, gen plis bagay yo ka fè. M t ap gade yon repòtaj kòmsi kote yo te montre peyi nan tèren peyi Dayiti nou te konn gen je olenpik, nou te konn gen jimnastik, nou te konn gen tout bagay, yo pran yo, yo fè yon seri ti kay ladan yo. Yo retire jan bagay sa yo. Nou te konn, lontan nou te ka resevwa nenpòt peyi nan, pou nenpòt bagay, jimnastik, foutbòl, tenis, whatever sa ki te ka fèt lan. M panse yo ba kote sa yo, yo just kraze yo, mete zèb ladan yo, m tande zèb pouse ladan yo, mete kal ladan yo pandan kowona sa. Bon m pa konnen, men m te wè yon moun ki t ap montre jan de bagay sa yo nan sant lan. Yo pa gen sant tankou spòtif ankò. Lè w te pale de yon sant spòtif, sa vle di ou ka jwenn tout bagay anndan l. Ou pa konprann? Tout kalite spò ou ka jwenn anndan yon sant spòtif. Sa vle di nan peyi Dayiti, yo retire sa. M panse sèl ti tèren kote yo jwe foutbòl la avèk anndan jimnazyòm kote yo jwe baskèt lan sèlman k rete. Aprè sa lòt pati kote yo te mete pou tenis, kote yo te mete pou volebòl, kote yo te mete pou yon seri de bagay, yo kraze tout, yo bati, yo mete kay ladan l. Konprann? Konprann? Yo mete kay ladan l. Sa vle di tout sa yo, tout se jan de pwoblèm peyi Dayiti, pa gen ankadreman, pa gen moun ki pou panse pou li, pa gen moun ki pou fè anyen pou peyi a, ki pou di peyi a mal mache. Konprann? Peyi a just ap mache sou yon bout bwa avèk yon pye. Aktyèlman la, pye a avèk k ap mache a bout bwa a, pye a kòmanse manje. Sa vle di, nou pa ret yon peyi. Konprann? M swete ke videyo sa a li. Videyo sa a, li rete sou network lan pou toutan. Pou tout moun ka pran yon leson de li menm. Menm lè mwen menm mwen ka pa rete pou toutan. Men n ap tande sa k pase nan videyo sa a. Nou youn a di lòt, men kijan sa te ye, men kijan peyi a sipoze ye, demen si Dye ve, n a panse sou li. M ap tounen sou nou samdi si Dye ve a 5 è 30 pou yon lòt videyo. Sa, lòt videyo a, lòt videyo sa k ap fèt lan, samdi si Dye ve a 5 è 30, l ap sou YouTube. Paske, mwen menm, m pase mesaj yo tout kote. M la pou m bay mesaj, pale de sa ki pa fè m plezi nan yon sosyete. Èske jenès sa a, m wè peyi Dayiti genyen, kòm mwen wè anpil lòt moun di APD a, èske jenès sa a gen yon chans devan moun k ap mal dirije l yo, k ap mal ede l yo? Se te non pa mwen, Frè Frèchonnès, NPJTJPZ, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt deba, samdi 5 è 30 sou YouTube, epi lòt mèkredi ankò a 4 è sou Facebook. Se te mwen menm, ti nèg pa nou an. Mèsi anpil, a yon lòt pwochèn fwa.